Hello, hello, bonswa paran m yo, kijan nou ye? Se Miss Jérôme Sévère ki vini avèk yon lòt videyo pou nou ankò. De 3 jou sa yo k ap avanse la, n ap wè si nou ta fè timoun yo avanse sou li an. M gen anpil timoun ki vin nan klas mwen, ke yo ayisyen, ke yo pa ayisyen, yo pa konn li. Men ti leson sa yo m ap fè avè nou, ke si timoun yo fè pratik lan, epi pi devan lè m vin montre kijan pou yo li yon fraz, y ap konprann yo. Nou pral kontinye a leson sa, sa se pati Reading CVC Word nimewo 2. Pa bliye fè timoun yo fè ti pratik konsa pou yo ka konn kijan pou yo li mo yo. Ankò, videyo sa, se pou timoun ki fèk ap aprann. M konnen li di pou timoun k ap aprann anglè, men ou dwa gon timoun ki fèt isit, epi li pa konn li, li nan kindergarten, li pa ka li, li nan premye ane, li pa ka li, li nan dezyèm ane, li pa ka li. Sa se premye pa pou timoun nan aprann li, apa de konnen alfabèt e son alfabèt li. Ebyen, ann nou ale, mo sa yo, ankouraje timoun yo just gade mo yo, epi pou yo li l. M ap fè l an anglè, paske se konsa yo fè li nan klas yo, yo pa gen pwofesè ki pale kreyòl avè yo. So, mwen fè l an anglè pou yo abitye fè l an anglè. So, sonje byen, se li y ap li mo yo, se pa son y ap fè. Okay, guys, make sure when you are reading the words, make sure you are reading the words. You're not sounding out the word. You are reading the word. Chache li mo an, pa fè son mo an. Okay, let's go. What's the word? Bag. What's the word? Bag. Read the word. Bag. What's the word? Dad. What's the word? Dad. Read the word. Dad. What's the word? Run. What's the word? Run. Read the word. Run. Fun. What is the word? Fun. Fun. Read the word. Fun. Red. What's the word? Red. Read the word. Red. What's the word? Hat. What's the word? Hat. Read the word. Hat. Can. Read the word. Can. What's the word? Can. Todd. What's the word? Todd. Read the word. Todd. Hop. What's the word? Hop. Read the word. Hop. Thank you. Mèsi paran dèske nou te gade videyo sa. Fè timoun yo fè pratik. Sonje byen, pati sa, se li y ap li mo yo, se pa son y ap fè. Enben, fè yo fè ti pratik tanzantan, yo si yo fè l toutan, y ap sipoze konn kijan pou yo li mo yo. Enben, se te Miss Jérôme Sévère, se tout sa m te gen pou nou. Until next time, until yon lòt fwa ankò, pase yon bòn jounen. Ke Bondye beni nou. À bientôt.